Yeah, babe. So, m ta vle w di m ki desizyon w osijè de relasyon nou an. G-Love, ban m yon ti tan, koz manmi m ap ban m anpil pwoblèm. Se vre? Ebyen sorry, ke l fè yon chwa pou ou. Se ou ki koz, manman, se ou ki koz. Se ou ki koz, manman, se ou ki koz. Se ou ki koz, manman, se ou ki koz. Se ou ki koz kounya mwen san konsolasyon. Ou pote m 9 mwa nan vant. Ou ban m tete 18 mwa. Men m pa ta janm panse se te ou te ka koz mwen pa an jwa. M konn sa pa t nan panse w. Ou te wè pitit ou k ap soufri. Men m ta vle pou w konnen pou timoun ou pa ka. Bon mezanmi, fò m ta fon pale avèk timoun yo. Jenny fini lekòl li. Kounye a m kwè fò n ta ba l nan mennaj kounye a. Fò m ta ba l yon ti konsèy. Paske deyò a pa bon. Fò m pale avèk Jenny non. Jenny! Betty! M ba w cheri. Men mwen manmi. Chita la ak manman w cheri m ka. Avanse. Bon, ou fini lekòl ou kounye a. Mwen kwè m ka fè yon ti pale avè w sou relasyon fi ak gason paske deyò a pa bon. Fò m pale avè w. Ou fini lekòl kounye a, ou wè redi nou redi avè w, ou wè kote w rive, ou nan inivèsite. M pa ta vle pou w al pran nenpòt gason, nenpòt ki, vin prezante nan figi nou non. Paske nou redi twòp pou ou. M pa vle pou w al menm ansanm avè nenpòt gason nan zòn bò isit la, m pa renmen. Ou konnen m pa pran moun lwen, men bò isit la, non, m pa vle. Epi pa chwazi nenpòt moun vin mennen devan pòt kay sa isit la. M p ap pran nan men w. M ta renmen w fè yon bèl chwa. Epi w parèt ak chwa a pou tout moun kontan. Epi yon bagay ou wè li vin ansanm avè l la pou nou pa asepte l. Sa m ta renmen avè w pa fè m wont, paske nou redi twòp pou nou pou rive kote w rive la. Ok? M fini lekòl, m nan etid byen se vre, m pase anpil mizè pou m rive kote m rive a. Se paske nou redi anpil pou mwen ki fè m ka rive la. Men mwen menm rive nan aj, m ka gen yon mennaj. Men cheri m pa di w pa ka gen mennaj non. Èske m di w pa ka gen mennaj? Mwen pa di w pa ka gen mennaj, men m pa vle w mennen nenpòt sanzave la. Pou w ap rankontre yon moun nan lari ou pa konn ki moun li ye, w gentan ap kanpe pale avè l, m pa vle, se sa fè m vle chita pale ansanm avè w pou w ka konprann mwen. Mwen pa di w pa. On bann ti epòk k ap mache deyò a la, k ap panpannen deyò a la, mwen m pa vle yo. E m p ap janm vle yo. Men jiskaprezan manmi m pa janm di w se yo. Ah byen ok, m ta swete sa. Ou tande pitit mwen sa m di w? An afè de yon pati moun pòv m wè nan zòn nan la. Mwen m pa vle yo non. E lè wè m di w m pa vle yo, m pa vle yo. M p ap asèpte yo vin rantre la non pou yo vin ban m biri, paske depi yo wè moun gen ti, yo toujou ap chache ta moun ki gen sa pou yo vin, pou yo ka byen pase. Men mwen m p ap pran l non, m p ap pran l. Sèlman m fin pale w. Tande sa m di w la, m fin pale w. Men manmi, pa reyaji konsa. Afè lanmou pa gen ni moun rich ni moun pòv. Ou pa t fèt ak kòb manmi, se redi w redi w gen kòb. Ben m pa di pou yo pa ditou pou yo pa gen kòb yo non, men mwen menm m pa wè sa yo gen nan men yo a non. Sa w vin di m la? Bon manmi w pa ret lakay yo pa mache avè w kòman w fè? Jan m wè w la a? A wè, m gentan wè santiman w. Oh, se konsa w reponn mwen? Se konsa w reyaji? Ban mwen lè papa w pou li ka tande konvèsasyon w ansanm avè m nan. Di twa! Di twa! Mèsi. chita. Tout jounen w nan kache lavi cheri, ki lavi? Ou pa deja viv lavi w deja? Li pa sifi cheri. Li pa sifi toujou? Sa k fè li pa sifi? Fò nou byen abiye medam yo. Fò w byen abiye. Ou pa nan relasyon ansanm avè m anndan an la? Kapab tande nan telefòn. Anben, men la avè w, fè l esplike w. Sa bon wi. Se di l ap di. Ane pitit fi m wi menm. Wi l ap di m. Tankou jan m renmen manman w lan, m renmen w tou pitit fi mwen. Men papi, manmi ap poze m yon pakèt kesyon la. Wi vrèman, m fini lekòl paske m redi w ak manmi met tèt ansanm, nou redi pou mwen pou m rive kote m vle rive a. Men manmi ap di, piga m on pati moun pòv e vakabon yo k ap mache nan lari a, piga m mennen yo lakay la. Men papi, nan lanmou pa gen sa, pa gen ni moun rich, ni moun pòv, manmi pa dwa reyaji konsa. Cheri, ou mal aji. Nan lavi, pa janm gade lòm sou laparans. Anvan w wè nou rive kote nou te ye la, nou pase anpil mizè pou nou rive la. Si jounen jodi a w jwenn yon goud pou fè yon bagay lakay ou a la, se mizè nou te pase anvan. Ou pa dwe aji konsa. Timoun nan e pitit ou ye, w ap pale avè l yon fason pou l konprann, pou li alèz ansanm avè w. Kouman fè alèz ansanm avè l? Pale avè l byen, pale avè l yon fason, men ou menm, w ap pale avè l yon fason pou l ka konprann ou. Li ka pran pawòl la, se ou menm y ap di. Li pa janm di. Adye! Bon. Bondye papa. E bagay lamizè ap bat nou isi. Pa gen mwayen pou nou manje. Bondye konnen vye fanm lan te tout anmey mouri. Li kite yon ti gason nan menm ap pase mizè ak li. Bob! Bob! Pa! Vin ak alimèt la pwen. Kote w la? Gade ba yo yon pou wè anba tèt anba zorye a. Bon grangou ap tchwe moun isi. Ah. Anben prese non. Kote w la bon? Mezanmi. Men alimèt la wi pa. Anben, yache 2 ti pay la pou nou. Ebyen pa bon nou pat gen anyen pou nou te fè pa. Bon, ou konnen. Sa yo bon pa. Se moman di la pitan. Depi yè m pa manje non pa. Kè! An pa vle kite alimèt la. Dife a sanble. Depi yè m pa manje non pa. Ben, reziye w. Pase w pa gen manman, e mwen k tout w. E mwen k manman w, mwen k papa w. Si w te jwenn yon bagay pa w ta bare l. Anben, pran vye mayo a, bare l non pitan w. Ah! Sèl vye mayo a m gen pa m pa ka, m pa ka, m pa ka bay dife non pa. Ayayay! Kanpe pa, tann van pase pa, tann van pase. Tann van m grangou. Kèt, van sa bay. W avèg lakay la. W avè, w avè, e kot lòt la? W avèg lakay la. Eben ke? Eben ke? E pitit ou yo, fò w pale avè yo yon fason. Mwen pandan m chita la, se sou pati m ye la, sou mwen m vle ale. An, se konsa w reyaji? Se konsa nou, se konsa w pale ansanm avè l? Tout jounen, yon kay nan men w, yon telefòn nan men w, m pa ka di w ki sa w ye, ki sa w ye? E de medam ou yo, w pa jere yo, se sèl mwen menm k ap jere yo? Ki ton ou pran pou pale ansanm avè medam yo? Cheri, m ap chache kòb mete lakay la pou ak medam yo. W ap chache kòb mete lakay la pou ak medam yo, men ou pa gen dwa pou chita pale ansanm avè yo? Sa se ou ki pou chita pale ak medam yo. Kòman mwen menm ki pou chita pale ansanm avè yo a? Men sa k pase, w ap pou pi bèl fas la, m pral pran, m pral fè w chache yon moun ki pou travay avè w lakay la. Se vre? Medam yo la, yo pa nan e sèl ou avè yo gen pansyon, ap fè lekòl yo, ap ba w bon ti dyalòg, lòt, eksetera era. Men si w ap pale avè yo, pa janm gade lòm sou laparans. Pa gade, m pa gade lòm sou laparans. An kote w rive la, pa janm gade lòm sou laparans. Enben sa vle di, w voye lè renmen ansanm avèk ti vakabon an mwen nan zòn nan la, si m byen konprann. Men la, lè w degaje w, kòm ou konn di, kòm m tande tout gason toujou di se manman k sou tirèz, Kounye a, m pa kwè se manman k ap soutirèz non. Si yon bagay rive m, w a degaje w avè l, paske si m ap pale avè l, se pou li menm w ap pran. W a degaje w avè l antouka, men pitit mwen, se li lè m pale avè l li tande. Li menm ki pitit ou, lè m pale avè l li tande m. Ou pa se ou menm li ap ye, ou pa konn pale ansanm avè w ou di yon bagay, wi ou dakò. Degaje w. Degaje w. M lage balon, balon an nan pye w. Mwen menm chita la. Sa k fè m pran ti tan sa chita la? M gon bagay m ap fin òganize nan telefòn yo la, m fini m derale. M ka rantre la nenpòt 7 è diswa, 8 è diswa. Èske lè m vini toulede medam yo dòmi? Si m pa frape pòt la, se pa w k leve yo fè? Èske. Ou sipoze leve yo pou pale avè yo. Ou sipoze leve. Ou sipoze leve pou pale, ou sipoze leve yo, y ap dòmi, ou sipoze leve yo pou ap fè dyalòg ansanm avè yo. Lè timoun nan ap dòmi, ou pa E gason ye. Ou pa dwa rele nan dòmi. Ou pa bezwen ki fò pa rele nan dòmi. E gason yo konn tout sa yon gason ka mennen nan lari a. Se pou pale ansanm avè yo pou mete yo okouran de tout sa yon jenn gason ka regle nan lari a. An, sèlman w lage chè a nan men. Lè m te wè w t ap pale avè w, ou pa t renmen? Ou pa t renmen? Non, kounye a mwen m ap pale ansanm avè w. Ou pa t renmen? Kòman m fè pa t renmen? E pa renmen m te renmen w ki fè jis kounye a m avè w. M ap poze w, èske ou pa t renmen? Kòman m fè pa t renmen w non cheri? Si m pa t renmen w, ou te ka gen de bèl pitit fi sa yo avè m? Hein? Non men cheri, se nòmal. Enben. Li kapab wè yon moun nan lari ap pale avè l. Li ka rete kwè, li ka fè ti dyalòg ansanm avè l. Mwen m pa t koze avè w nan lari. On sèl fwa, de fwa m konn m rankontre avè w nan lari. Se lakay ou m toujou ale. Ou t ap jwenn mwen nan lari a tou? M t ap ba w chans la tou? Anben, e paske e menm jan yo te elve w la, e konsa w ka elve toulede. Anben, kòman pou m pa elve yo konsa? Enben, si m pa t ap elve yo konsa, m pa t ap janm chita pou m ap pale ansanm avè l. Se li k pi gran, se li m renmen, se li m pale ansanm avè avan. Paske m konnen enben li poko prè pou renmen. Se li m konnen ki prè pou renmen, se li pou m pale ansanm avè l. Paske tout sa l ap fè se li enben li k ap kopye tou. Ou p ap ka konprann mwen. Franchman m kòmanse depasyante ansanm avè nou avè pitit fou sa anndan kay la wi. Mwen pitit fi, mwen madanm mwen, mwen pitit fi mezanmi. Nou pa gen pwoblèm wòb, nou pa gen pwoblèm rad. Se menm k ap leve la fò achte telefòn ba yo. Ou ka nan lari a la, lè w rive nan pòtal la la. Hello. Yeah babe, so m ta vle w di m ki desizyon w osijè de relasyon nou an. G-Love ban m yon ti tan koz manmi m ap ban m anpil pwoblèm. Se vre? Ebyen sorry, ke l fè yon chwa pou ou. Se ou ki koz manman, se ou ki koz. Se ou ki koz manman, se ou ki koz. Se ou ki koz manman, se ou ki koz. Se ou ki koz kounya mwen san konsolasyon. Ou pote m 9 mwa nan vant. Ou ban m tete 18 mwa. Men m pa ta janm panse se te ou te ka koz mwen pa an jwa. M konn sa pa t nan panse.